Èske kounya ou santi ou konfòtab pou w ap defann mesye Civil? Kòman m pa konfòtab? Se pa avoka m ye? L'avocat n'a pas d'état d'âme. M defann nenpòt moun lide m di m. Kòman si m konfòtab la? Ki rapò m gen a Jovenel? M demisyone 1 an anvan Jovenel mouri. Bon, menm si m pa t demisyone. Wi, ou te konseye prezidan. Bon, menm si m pa t demisyone. M te kab, si se yon moun ki ta papa m ou fanmi mwen. Bon, si se te batonye a, m p ap defann moun nan. Paske batonye a se youn nan nou. Nou nan menm kòporasyon. Ou se yon avoka, ou al tiye yon avoka, ou al bat, ou al tiye yon jij, yon grefye, yon isye. Rete yon jwè m p ap, m ka pa vle defann ou. Paske m retwouve m nan moun sa. Bon, m pa retwouve m nan Jovenel. M pa dwe Jovenel anyen. Se Jovenel ki dwe m. Li mouri dwe m. Malgre ou te fè 4 an ap konseye l. Malgre m te fè 4 an, se pa 4 an sèlman non, mete 1 an ankò, m fè 1 an ap fè kanpay avè l, plede pou li nan CEP. Dòmi nan CEP a. Nan tribinal. Misye pa konsidere anyen nan sa. La, Jovenel se yon engra. Pèmèt mwen di sa. Men di nou non, ou pa prè pou ta kontribiye nan jistis prezidan, pou ta rann prezidan jwenn jistis ki mouri nan yon eta kritik konsa? Si m pa prè. Pou ta kontribiye. Pou m kontribiye. Kòm Ayisyen. Kòman m pral kontribiye la? Ba Jovenel, se ba Jovenel, se le pase. Wi, men kòm ansyen konseye prezidan. Jovenel fè m anpil tò, wi. Ba nou kèk non. M pa pral pale de sa, li mouri, m kite l mouri. Dayè, si m te demisyone avan l mouri, 1 an avan l mouri, se paske m te an konplè dezakò avè l. Men nan tout sa li fè w yo, kiyès ladan yo ki ou ta ka plis repwoche l de yo? Chèf G9. Paske se premye konsiltasyon m bay Jovenel avan menm ke l prete sèman, m di pou nou etabli sekirite sou tout etandi teritwa nasyonal la. Kisa nou wè? Y ap kidnape, y ap vyole fanm, y ap touye moun. Yon bann nèg a zam ap mache nan lari, ap menase pèp la, vòlè kamyon machandiz, tire sou kamyon gaz, kidnaping. Epi ou se chèf yo? Epi Renan Georges ret avè w? Donk nòmalman avan G9 rive nan nivo li ye la, ou te deja konseye prezidan e pou nou te fè tout sa k posib pou nou te, pou nou pa t kite sa rive kote l rive la. Jovenel yo bay rezilta a m kwè le vandredi nan samdi vè 2 zè. M te la, m rele l, m mande prezidan ki kote w ye? Li di m lakay mwen. M di m bezwen w, li vin kote m. M al lakay li, nou chita lakay li. Ok, nou 2 a vin ap pale. Paske mwen menm, konnen se yon militè m ye, m kwè nan sekirite. Ou wè li? Gade wè. Dekore prezidan, men, prezidan Nixon. Certificat d'appréciation. Ou konn kiyès ki prezidan Nixon nan? Prezidan dèzetazini Damerik. Bon, nòmalman, e jan ke ou sot di l, lanmò Jovenel, se lanmò Jovenel, men. Bon, se gade, ou a laj, wi. Ou pa pa pran mwen pou m ipokrit. M pa nan ipokrizi a pèsonn mwen menm. Je suis Reynold Georges, mwen m debou. M avè w, m avè w. M pa avè w, m pa avè w. Mwen Ayisyen, depi yon moun mouri, se te pi bon moun nan ki mouri, pa gen pi bon moun ankò sou latè. Depi yon moun mouri, wè, se te pi bon moun nan, wè, se li, se sa, wè, se Jean Jacques Dessalines. Mwen menm, m pa yon ipokrit, m p ap janm ipokrit nan vi m. Paske mwen m prefere viv nan kay avèk yon vòlè, tan m viv avèk yon ipokrit. Paske w konnen diferans ki ant ipokrit la vòlè a, vòlè a m ka sere afè m pou li pa jwenn. Men ipokrit la, ou pa ka ou ka fè l. Ex premye dam nan kontinye ap mande jistis pou mari l e ansyen prezidan Jovenel Moïse, ou ka voye yon mesaj pou li? Sa w genyen? Ex premye dam nan toujou kontinye ap mande jistis pou mari l, ansyen prezidan Jovenel Moïse. Ou ka voye yon mesaj pou li? Ki mesaj? Ki mesaj ou ta renmen m voye pou li? Depann de ou. Se dwa l pou mande jistis pou mari l, se tou. M pa gen okenn kòmantè m fè sou sa. Se dwa l. Li mèt mande jistis pou mari l ane sa, ane pwochèn, nan 20 an, 50 an. Nou menm n ap mande jistis pou Dorval, pou tout moun y asasinen yo, pou tout moun chimè yo tiye yo, pou tout fanm, timoun ke yo vyole, timoun 13 an yo, gwo vakabon vyole yo, chache ansent yo. N ap mande jistis pou yo. Jodi a si w gen yon dènye mo ou t ap plase nan mikwo Tanbou Verite, se kisa l t ap ye? Ke mwen mande premye minis Ariel met sentiwon l nan tay li pou l dirije peyi a. Mèsi. Se te yon plezi.